Bonjou, bonswa tout moun, se Saint Louis-Lès, mwen kontan rejwenn ou ankò pou yon lòt ti videyo. Mèsi paske w rete konekte ansanm avè m. Videyo sa a, li lye dirèkteman ansanm avèk yon moun k ap viv nan peyi Brezil men ki ta renmen fè yon demann viza Repiblik Dominikèn men ki pa konnen ki tip de dokiman ke l ap gen bezwen. Premye dokiman ke w ap gen bezwen se fòmilè demann lan ke w ap bezwen pou ranpli l. Dezyèm dokiman ke w ap gen bezwen se yon certidão de antecedente criminal, sa nou rele certificat de bonne vie et mœurs pour le cas d'Haïti oubyen sa nou rele casier judiciaire pou kapab demontre ke ou pa gen krim ke ou fè nan peyi Brezil. Dezyèm dokiman ke w ap gen bezwen se yon extrato bancário, sa nou rele ekstrè bankè, w ap gen bezwen. Answit, w ap bezwen fè kopi dokiman w. Lè m pale de kopi dokiman, se kopi rezidans ou, kopi CPF ou, e yon kopi kanè travay ou, si toutfwa se livrè a ke ou menm ou genyen. Men si toutfwa ou pa gen livrè a, se dijital la, li pa nesesè. E answit, w ap bezwen yon rezèvasyon otèl, w ap bezwen yon itinerè de vol, e answit w ap bezwen reçu de paiement, resi ke ou menm ou peye viza. Pa bliye pou kounya pri a se 120 dola ke pri viza a li menm li ye kounya. Donk si toutfwa ou menm ou genyen tout dokiman sa yo, ou deja elijib pou w kapab jwenn viza Repiblik Dominikèn ou an. Donk si toutfwa ou menm ou pa ka fè l pou kont ou tou, pa bliye kontakte m nan nimewo sa. M ap tann ou. Tchao!